Revèy an priyè. Revèy an priyè. Bonjou, bonswa, medam e mesye, sa depan de lè wap gade videyo sa, kèlanswa kote ou ye sou planèt la. E se pou lapè Bondye ki gen tout pouvwa ranpli w e dan tout entegralite e pou la glwa de son sen non gran. E nan lè sa, medam e mesye, alò se avèk anpil plèzi pou m prezante e ankò sou chanèl Revèy an priyè. E mwen salye nou tout, nou tout, nou tout, kèlanswa kote nou ye, kòm nou di deja. E nou salye chak grenn moun ki fè pati fanmi Revèy an priyè. E sa fè kèlke jou moun mwen yo ke nou pa lage videyo, sa fè kèlke jou. Men nan lè sa a, m santi se yon plèzi pou m pase mande kòman nou ye, kòman nou ye. Pale avè m, kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman n pase jou yo, kòman sa ye pou nou? Se vre m konnen lajwa nou pran e anpil tristès nan jou sa yo, atravè de sa n ap tande e wè, m konnen bagay yo terib. Nou menm pou bò kote pa nou tou, e ke nou tande, nou tande anpil. E nou wè tou avèk zye nou. Men gras swa randi a Dye, nou kontinyèlman ap kriye Ebenezè, Ebenezè, paske Dye nous a secouru. Awè, Dieu nous a secouru. Se pou ou menm, kòman sa ye bò kote pa w? M toujou anvi tande w, mwen preokipe anpil pou ou, e atravè ke nou konnen kòman sa ap frape, e alò, di mwens dè komin, e kominalman dèfwa, e sitou mwen menm nan zòn kote ke m ye a, nan peyi ke m ye a, komin yo se chak fwa gen karantèn, e sa vle di toujou gen karantèn nan, men yo plis santre l dèfwa. Alò m pa konnen ou menm kote pa w, kòman sa ye, kòman sa ye, men m konnen karantèn nan li mondyal. Li mondyal. Men kòman ou ye ou menm bò kote pa w? Ou fèmen anndan kay toujou? Alò, jodi a m chwazi fè videyo sa jis pou m mande kòman nou ye. Nou menm ki abòne avèk chanèl Revèy an Priyè, e ki toujou la, ki toujou la pou tande de grenn mo ankourajman ke Dye li menm li pèmèt mwen pase. E pou m ka ankouraje fwa nou vle febli. Nou konnen kòman sa ye, nou konnen kòman sa ye. Paske nou konnen san lapriyè nou pa ka fè anyen. Nou konnen san lapriyè pèsonn ou pa kapab fè nilpa. E paske se Dye li menm ki gen kontwòl tout bagay. E kiyès ki Dye? E se nan lapriyè ke pou rantre avè l. Lapriyè se yon ba e ki vètikalman e ki mennen w vè la demè respektiv de Dye pou rantre vè le trône de la grâce, il suffit bien sûr par la prière. E se sa ke nou di. Alò, m pa, mwen m pa janm ezite, m pa janm, kòman m te ka di, m pa janm sispann lapriyè. M pa janm sispann lapriyè pou pèp la. Ya, pou de moun ki rekonèt ke Dye se Dye ke l ye, e atravè sa k ap pase nou menm nou pa ka rive idantifye l. Konprann? Ki depase. Konprann? E se sa a, lè ke pawòl la di ki sipase entèlijans dèzòm. Sa a li sipase. Li otan. Yo pa ka rive idantifye sa a. Wi. Yo pa kapab. Men nou menm ki se pitit Bondye, nou menm ki pa lafwa, il a fait de nous un royaume des sacrificateurs pour Dieu son Père. Nou menm, e piske nou te reponn avèk apèl la, il a fait de nous, e kòman m ka di sa, le fils, le fils. Konprann? À tous ceux qui l'ont reçu, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Alò nou bay Bondye glwa pou sa, nou bay Bondye glwa, mesdames et messieurs. Nou adore Bondye grandman pou sa. Ou menm ki la, ki panko abòne avèk chanèl la, ki pantan sou videyo sa, nou di w ankò, se frè ou Marcel, se frè Marcel, e ki la ansanm avè w, ki ap ankouraje w nan kèlke grenn pawòl sa yo. Piske li enpòtan chak fwa pou w ap tande la parole de Dieu, li enpòtan pou chak fwa pou tande yon grenn pawòl k ap mennen w nan wout la, k ap kanalize w nan chemen an dèfwa. E lè pye w vle glise, ou konprann, la route est étroite, est difficile, ténébreuse. Men gras soit rendue à Dieu par la parole de Dieu, vous connaîtrez la vérité, la vérité vous affranchira. E Jean chapitre 8, le verset 32. Ou menm ki konnen pawòl la, e bienheureux ou menm ki konnen pawòl la, epi ou va rafranchi. Ou va soti kote ou ye a, ou va rantre nan yon lòt pas. E nou ap gade, n ap rantre pou nou di ke nou wè kòman sa ye jounen jodi a. Ke donk, e se yon bagay ke nou pa ka rive, nou pa ka rive fin e konprann, nou pa ka rive fin konprann li. Lè n ap gade pou nou wè kòman nan jou sa a, se bagay ke nou pa t janm met nan tèt nou ke se jounen jodi a sa t ap rive atenn. Men nou konnen sa te gen pou rive, paske daprè langaj biblik e daprè pwofesi ke nou konnen ki la pou akonpli, ke nou konnen se pa sa sèlman, okontrè, nou konnen sa poko anyen, daprè sa Labib esplike li menm. Se vre. Men ou konnen sa ki vin nan tèt mwen? M toujou vle pou m kapab toujou pale avèk ou menm ki se fanmi Revèy an Priyè. Ou menm ki toujou la, ki toujou ansanm avè nou, ki ap swiv ansanm avè nou dèfwa lè n ap esplike kèk grenn pawòl. Kòm m di sa deja, son de pawòl ki kanalize nou. ke Dye li menm li mete nan nou menm epi pou n vin ankouraje w ou menm. Alò, m ta renmen pou ou lè ke w ap tande nou, e mete nan tèt ou ke se yon sòt de konfimasyon. Se pa yon bagay ke m vin ansenye w, paske petèt ou ka gen Bib ou, se chak jou Labib nan men w, se chak jou w ap tande le message, la parole de Dieu, men m vin di w e nan lè sa a, car Dieu a tout fait pour un but. Si w wè lapli an sot nan anlè l tonbe, li tonbe sou latè, li vin awoze yon pye fri, li vin awoze yon plant, e l p ap ale pou l pa awoze sa l vin awoze a. Paske Dieu a tout fait pour un but. Se sa ke m vin di w nan lè sa a. Medam e mesye, ou menm k ap gade, mete nan tèt ou grenn se li m vin di w la. Mete nan tèt ou grenn pawòl sa, se pou ou menm ke m pote l. Ou menm ak fanmi w, ou menm menm, ou menm. Se vre, difikilte, se vre. M konnen, m konnen ou panse anpil. Ou panse anpil atravè sa k ap pase la, pa vre? Gen nan nou ki pèdi travay nou. Nou yon kote, nou kouche, ou di mwens nou anndan kay, nou pa ka sòti. Se pa yon koz ke nou fè, se pa afè moun ke nou pran, men se yon epidemi ki mondyalman, ki nan tout planèt la k ap bay pwoblèm sa. Alò, se, m vle fè w konnen, se pa ou sèl ki anndan kay la. E pa ou sèl ki kache kote w ye a. E pa ou sèl ki an karantèn nan. Se anpil moun. Men grenn pawòl ke m vin di w aswè a. Il donne la force à celui qui est fatigué. Il augmente la vigueur à celui qui tombe en défaillance. M ap repete l. Il donne la force à celui qui est fatigué. Il augmente la vigueur à celui qui tombe en défaillance. C'est la parole de Dieu Tout-Puissant. Se sa ke nou vin pote pou ou. Ou pa bezwen pè nan sa ke ou ye la. Ou menm ki dekouraje, ki pèdi tout espwa. Ou menm ki santi lavi imilye ou, ou santi ou pa bon ankò kote ke ou ye a. Se vre ti kòb ke ou te genyen, ou te fè pandan moman an te nòmal. Se yo menm w ap envesti nan moman sa. Sa vle di bagay yo, yo fatal nan lè sa nan men w. Bagay yo pa fasil. Men sèlman m vin di w sa, mwen menm, nan lè sa. Pa pè. Prenez le courage. Réjouissez-vous toujours, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous, réjouissez-vous, mesdames et messieurs. Toujou pran Bib ou. Le juste vivra par la foi. Pran Bib ou ou menm, pran chan desperans ou. Nan moman sa di, chante yon grenn kantik. Nan moman ou pa wè kote pou fè ditou, adore Bondye. Comptez les bienfaits de Dieu, mets le tout devant ses yeux. Se sa k fè m gen rezon. E lè nou mete grenn pawòl sa a, lè w ap gade nan chanèl Réveil en prière, ki monnen, ki e prensipalize, kòman m te ka di l, e li menm ki pèsonalize chanèl la, ki se Philippiens chapitre 4, le verset 6. Réjouissez-vous. Philippiens 4, le verset 6, ki sa l di? Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. E pou n kontinye, li di, La paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs, vos pensées en Jésus-Christ. Men sa wi. Alò, ou pa bezwen bay kò traka pou sa k ap pase la. Ou pa bezwen bay kò traka ke pou bagay ke ou te dwe jwenn nan moman sa a, pou manje ke ou te dwe jwenn. Ou konprann? Paske vrèman nou rekonèt lachè toujou egzijant, toujou bezwen manje, bezwen de lòt opòtinite toujou. Men se vre nou yon kote, nou fèmen. Se vre aktivite yo bloke, aktivite nou paralize. Men mwen menm mwen vini pou m di nou, nenpòt jan sa ye, il donne la force. Nenpòt jan ke w fatige a, nenpòt jan w santi w pa kapab, ou pa wè si pou moute pou desann nan, il donne la force à celui qui est fatigué. Il augmente la vigueur à celui qui tombe en défaillance. Se sa m vin di w. Ou pa bezwen pè. Nan Ezayi 41, le vèsè 10, li di w ou pa bezwen kite bagay sa yo ba ou kè sote. Pa kite anyen ba ou kè sote. Li menm menm, Letènèl dèzame, li di mwen menm, m ap ede w, m ap soutni w avèk fòs ponyèt mwen ki pa janm pèdi batay. Èske w konnen vrèman fòs ponyèt li pa janm pèdi batay? Ou konnen ki valè batay, daprè Labib, ki valè batay ke Dye pran deja pou pèp sa a? Ou konnen si nou ka la toujou gen yon rezon. Ou konnen kòm m te di talè a nan premyè grenn pawòl ke m te rantre a, pou m te di ka Dieu a tout fait pour un but, même le méchant pour le jour de son malheur. Èske w konnen pou ki rezon ke w an karantèn jodi a? Men Dieu gen yon rezon pou sa. Otè a chante pou l di, souvan nou mande pouki nou bezwen pase nan wout sa a pou n swiv Jezi? E poutan lòt yo ape rejwi yo menm nan peche. Epi li reponn kesyon an pi devan pou l di, Pi devan, n ap konprann pouki. A! Vwala. Medam e mesye, m vin di nou pa dekouraje nan sa ke nou ye a. Kenbe fèm ladan l, kenbe fèm. Pa fayi. Leve banyè levanjil lan pli wo chak jou. Paske apot la di kretyen an gen pou soufri. Men ou konnen, ou konn sa ki fè m plezi? Kote nou ye nou fèmen anndan kay nou an karantèn, men se pa e pa paske nou vòlè afè moun. E pa paske nou kriminalize, nou fè yon bagay ki grav nan lari an, y ap chèche nou, lapolis dèyè nou epi nou fèmen anndan. Se pa sa. Se sa k fè, malgre nou anndan kay la, men m ap di nou kenbe nan lapriyè. Se pa yon bagay grav ke nou fè, ki mal, sa vle di pou nou ta kache, pou nou pran lafwit, epi pou nou rantre nan kay pou nou oblije kache, lapolis dèyè nou. Men se yon bagay mondyal. Se yon epidemi ou di mwens yon pandemi ki a haut niveau e ki pase la. Ki kontinye ap bay pwoblèm dans le monde entier. E men m vin di w kisa, pa pè. Ou menm ki pèdi fòs, ou menm ki pèdi kouraj, ou menm ki te konn priye, ou santi w kòmanse fayi. Ou menm ki te konn ap chante yon kantik d'adorasyon, ou santi w kòmanse febli. Ou santi w anvi menm bliye tout kantik yo. Paske se nan inyon an, se nan reyinyon ansanm, nan plizyè moun ki te konn reyini ansanm ke nou te konn ap chante ansanm. Ou santi w vle pèdi kòman ke ou te konn kòmanse kantik yo. Ou menm ki te konn jwe mizik, nan lè sa a, w ap kalkile, bon mesye, se nan pami moun ke ou te konn jwe, nan foul moun. Se pou Bondye ke ou te konn jwe. E se sa ke ou te konn kenbe. Nan moman sa a, men w an karantèn. Se pratik w ap fè. Pran yon grenn, pran yon grenn chan, pran yon grenn chan, fredone l. Fredone l avèk mizik ke w ap jwe pou mèt la. Ou se mizisyen, pa vre? Ou se batè, pa vre? E se sa ou te konn fè, se te travay ke ou te konn fè. M konnen nan moman sa a ke w ap santi, w ap santi bagay yo pa menm jan. Se te travay ou pou Bondye. E lè nou di kenbe fèm travay w ap fè pou Jezi Kris, wout la pa fasil. Kenbe fèm jouk sa fini. Men ou menm, pliske mizik ou te konn jwe pou lè legliz la ap fonksyone nan tanp lan, men jounen jodi a ou pa la pou jwe nan tanp lan pou mennen foul la bay Bondye nan yon adorasyon. Men m ap di w jounen jodi a, rete lakay ou. Enstrimantalman, vokalman, bay Bondye glwa kontinyèlman. Travaye travay yon eliton. Bientôt le maître va venir. Alò, pandan moman sa ap pase, okontrè, se yon prèv pou moutre nou ke Dye li menm li la, pou moutre nou ke Dye li pa abandone latè, pou moutre nou ke Dye li menm li pa bliye, li pa bliye nou. Se vre dèfwa gen moun e ki mete nan tèt yo ke yo plis ke sa yo ye, men Dye il se souvient que nous sommes poussière. Yon pwanye de pousyè. Ces jours sont comme le fleur des champs. Et lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus. Ata le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Lòm pa anyen. Lòm pa anyen. Ebyen gwo frap sa a, frap mondyal sa a, Frap sa a, li menm ki rantre sou tout planèt la, alò ki montre ke Dye li menm, lè pawòl li di Dieu est en tout lieu, en observe le méchant et le bon. Wi, sa a li konfime la. Il a établi son trône dans les cieux et son règne domine sur toutes choses. A wi, sa a li konfime la. Il est le souverain, suprême Dieu. Ou pa ka fè l repwòch. E li k Dye papa. Kisa w ka di l? Ou pa ka fè l anyen. Ou li jis. Li fin jije ou pa ka fè l repwòch. Jijman l bon, li jis jij. Alò se la a ke n ap vin konprann nou pa plis ke sa nou ye a. Nou pa plis ke sa nou ye a. Alò, erezman ou menm ki te toujou rete nan la siplikasyon. Erezman ou menm ki te toujou rete soumi devan Bondye, ki toujou montre ke ou rekonèt pou sa Bondye ye, ou pa anyen pou ta ap site non gran sa a, non sen sa a. Dye ap toujou ba ou kouraj. Li ap ba w bwa le bra. Il donne la force à celui qui est fatigué. Il augmente la vigueur à celui qui tombe en défaillance. Mesdames et messieurs, se sa ke m vini pou m di w. Ou menm ki nan yon terib, yon terib eprèv, yon terib afliksyon. Se pa nou tout ki yon kote epi ki gen kè poze. Men gen nan nou non sèlman se pa sa k sifi pwoblèm nan. Gen lòt pwoblèm toujou ki konbine ansanm, e pliske gen ki malad, ki te dwe swiv doktè konbyen fwa, men ki te dwe gen yon posibilite nan men l pou l envesti. Men nan lè sa a, li pèdi travay li. Se yon kote ke l ye an karantèn. E sa pa anpeche maladi an pa sispann. M konnen, m konnen. Men m vin di w, Soyez joyeux dans l'espérance. Patience dans l'affliction. Persévérez dans la prière. Réjouissez-vous, zanmi m. Réjouissez-vous, frè m, sè m. Ou menm ki rekonèt ke Bondye se Dye. Et si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Kenbe la pa dekouraje. E se te tout plezi m pou m te pote videyo sa pou ou aprèmidi a. Ou menm ki panko abòne avèk chanèl la, abòne, abòne avèl. E afen ke gen grenn pawòl ke Dye va e sere pou ou an sipriz. Paske Dye pale a plizyè repriz se vre lòm nan pa ka konprann. Tèt lòm nan di, konsyans li bouche, lòm nan pa ka konprann. E nou menm si ke nou ka wè ke nap pale avèw nan fason sa gen yon rezon. Wi gen yon rezon, ou pap konnen ki rezon. Men yon lè wap konnen pouki. Yon lè wa konnen pou ki rezon. Paske tout moun ki ap mache nan chemen an, Dye ansenye yo. Tout moun ki dakò mache avèk Bondye, Dye toujou ap pale avèw lajou kou lannwit. Lajounen kou lannwit. Dye ap ansenyew lavwa ke tu dwa, ke ou dwa mache a, ke ou dwa chwazi. Dye ap ansenye w kote pou mete pye w. Se pa nan vizyon sèlman, nan dòmi zye fème ke Dye pale avè moun. Men l ka itilize yon grenn moun ke w pa ta panse. Epi pou l voye sou ou tou. Pou l vin di w kèk bagay ke l vle di w. Zanmi mwen yo, frè m avèk sè m yo, se te tout yon plèzi pou m te ansanm jounen jodi a. Pou m te vin mande kòman nou ye. Latè boulvèse, nou pa ka kontre se vre. Men atravè rezo sosyo se sèl mwayen ke nou ka itilize pou n konn kòman ou ye. Kòman fanmi w ye. Èske w rete nan lapriyè? Èske w kenbe, èske w kenbe pye levanjil? Èske w pa abandone? Èske w pa lage sa? Pliske pòt tanp lan pa ouvè, èske ou menm tou ou fèmen kè w nan lè sa a? Paske se nou ki legliz. Legliz de Dye. Nou ankò le temple du Saint-Esprit. Sentespri abite nan nou. Humm Kòman sa ye? E m swete jwenn yon kòmantè anba anba videyo a ki va di m wi nou anfòm. E n ap kontinye travay de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur. Zanmi mwen rete la. Mwen konseye nou pa lage. Kenbe fèm. Il donne la force à celui qui est fatigué. Il augmente la vigueur à celui qui tombe en défaillance. Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier. Que tout votre être, esprit, l'âme et corps soient conservés irrépréhensibles entre ses mains dès à présent et jusqu'à l'heure de l'avènement de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Que Dieu vous bénisse.